Fò m di mwen menm kòm atis, m toujou gon rekil. Rekil paske m pa lan tout kolòn oubyen m pa sanble kèk kolòn oubyen tou, jan m te di l la, gen pou anpil atis, gon seri de nèg ki pa atis. Paske petèt ke pou atis, gen yon liy pou ye. Gen de mizisyen ki nan konpa, ki wè yon nèg tankou Matyas, pa yon nèg k atis. Se yon nèg k ap fè ti trip, k ap fè ti videyo komedi. Menm kan on palmarès enòm, nou fè yon seri televize a siksè ki pase sou Karayib, TNH Telemax. Nou revelasyon an 2015 nan kanaval. E Plezi Kanaval avèk Carel. Epi bon, nou fè tout siksè sa yo avèk yon pakèt mizik a siksè. Vote mwa, Kareman, Prezidan Poubèl, Malpwòpte Lari. So nou wè tèt nou kòm atis, menm kan pou sèten, nou se de ti atis, paske ann Ayiti pou atis, fòk ekonomikman w byen kanpe. Se kòmsi pou sosyete a tou pou moun, fòk ou ekonomikman byen kanpe. Bon, nou pa fin mal kanpe kòm moun, men nou pa wè se yon pretèks pou defini kalite ak talan yon moun, paske sa yo pa gen rapò a moun nan an jeneral. E se jis pou m te pale an gwo de pèsepsyon yon seri de moun pa rapò a yon seri de moun. Monchè, m gade m wè Kino rele m. M santi m onore. M konn pale a Kino 2 ou 3 fwa. M kwaze a Kino e nan yon bagay ke ansyen premye minis an t ap òganize. Epi se yon moun m renmen, se yon lejand. E m pa janm bliye vwa mesye sa ki enpoze l, ki enpakte l nan nivo sosyete a. M antre nan fowòm nan avèk yon pakèt prerogatif, yon pakèt kesyon, yon pakèt nondi, yon pakèt silans, men m chita sou yon pakèt, m chita sou sa m te ka di fondamantal la. Kisa n ap di pa rapò avèk kriz sa a? Mwen te menm di itilize yon mo ki rele bombe à retardement. Mwen santi sosyete a prèske eksploze. Nou menm kòm atis, se lan nou yo li, se nou yo tande, se nou yo kwè. Pou yo menm, pou kèk fanatik, nou pa menm egziste, se lan televizyon menm nou ye. Se lan lespri yo nou ye. M panse ke se t ap moman pou n moutre yo, wi n renmen yo vre. Mwen menm mwen gen plis rezon pou m renmen yo paske se la ki mache pa m, se la m vann tèt mwen. Apa de kèk peyi m fè, men se Ayiti ki bastyon m. Se Ayisyen ki konprann sa m ap vann yo. Paske m ap demontre, m ap denonse. E mwen m toujou ka di sa, pa gen atis san militans. Ou pa ka atis ou pa gen yon bagay ou vin pote pou sosyete a. Monchè, mwen sou fowòm nan, lè desizyon ap pran, m santi gon kouri kouri. A vrè di, yo te fè apèl avè m pou m te asiste yon reyinyon. Mwen te gen 2 ou 3 rezon ki fè m pa t anvi ale. Premyèman, lari a te bloke. Dezyèmman, gen anpil moun mwen wè nan fowòm nan ki parèt desidè, pou mwen menm yo ta sipoze, m pa ka di pa nan fowòm nan paske tout atis gen plas yo. Men m santi yo te twò sanble pouvwa a, yo pa ka jodi a pral pran desizyon anfas oubyen pou pouvwa a. Yo ta ka kite sektè a tout endepandans li pran desizyon an. Men, malerezman, m gen enpresyon ke yo te plis kanpe devan ke yo kanpe dèyè. M te gen premye pè sa paske m se yon moun, si m te rive nan reyinyon sa m te gen pou m di a m t ap di l, paske m se pitit Site Solèy, e lè w di yon nèg, nèg Site Solèy, li se yon moun ki pa pè moun. Nou pa pè mizè. Anpil nan nou al lekòl, nou fè anpil efò. Se vre nan Site Solèy la gen moun ki dewoute, paske lè grangou pran w, si w pa byen kanpe, si w pa gen yon fanmi ki konn kote l prale, e ka gade w gade w, w pral nan falèz. So, m gade m wè bagay la fèt, yo rele m pou yo fè m tande voice lan, paske yo pa vle pibliye l nan fowòm nan. La m gentan gen pwoblèm kòm entèlektyèl. M pa ka tann yon bagay d'un coup epi m deside sur le coup. M oblije te pran tan m, m ap reflechi epi m te jwenn ti presyon. Si w ap siyen, siyen, si w p ap siyen, siyen. Epi, men lè m ap tande nòt la, m santi gon rale m mennen m vini. On woule m de bò. On dilatwa m p ap di sa, m p ap di sa. On dilatwa m ap di tout pou m pa di youn. M di o non. M di kòm atis ki enplike, ki kole ak sosyete an, menm jan avèk tout lòt atis ki sou fowòm nan tou. Si n ap fè yon bèl travay konsa, ki mande sakrifis tout nèg k ap viv aletranje, tout moun ki nan diferan sektè nan domèn nan, si n ap pran yon desizyon ke n pran l pou l sanble sosyete a, dayè nou se sosyete a. Monchè, m pa wè l fèt konsa. Mwen menm mwen fè yon rekil, yon gwo tonton rekil, yon bak, epi m sòti yon nòt ki sanble ak sa m santi, ki sanble ak sa m anvi, ki sanble a yon mesaj a tou gang, ki sanble a mesaj a Selwa Jòj, ki sanble a mesaj Bègòm, e ki sanble a mesaj Mazora, de moun ki nan sektè pa m nan e ki tout tan kole ak sosyete a e ki viktim ase souvan de menm pwoblèm sosyetal yo. Epi bon, m te pran lari tou, paske di l, fè l se de, m di bon, ban m pran lari. Jodi a m pran yon ti gaz, M tande pa gen gaz, si m te konnen m al a galon m. Paske m pran yon gaz ki manke touye m nan je m. So, lè m fin pran gaz la, bon. M reprann mwen epi m konprann pèp sa goumen anpil mesye chak kou pou yo met yon moun sou pouvwa nou goumen anpil. Fwa sa, nou pap met moun, n ap pran pouvwa. E lè m di n ap pran pouvwa, n ap fè yon moun fè tranzisyon tankou lè w ap pase fil kouran, moun nan pase pou kouran vin jwenn nou. De poto a, a vin jwenn nou. Moun nan pap chèf pou li, l ap chèf pou l fè sèvis piblik, pa prive. So kounye a, Kino rele m, nou fè 2, 3, 4 èdtan ap pale, n ap fè echanj. Epi, lè Kino fin pale avè m, m ap chèche tèt mwen sou gwoup la, m lèf. San l pa menm di m nan tout sa l di m yo, ke l ap retire m sou gwoup la. M twouve se desizyon pa de sajès. M twouve Kino depase sa. M panse ke lè w ap diskite, mwen menm, m renmen sa, m renmen lè gen posiblite pou nou diskite sou yon lide, epi pou nou frape. Paske m panse yo ta pral mete nòt mwen an an diskisyon sou gwoup la, pou m montre yo konbyen fwa m te di yo ann al la, yo te gen desizyon pa yo deja ki te tou fèt, e ke yo pa t vle fè moun mal, yo te vle fè tout moun byen, tankou dilatwa, e m di non, li pa t bon pou mwen konsa. M pa trayi lide ke yo ansanm nan non, kareman, se yon enèji. Ansanm, nou pouse yon gwo kri, men pa kont, nou pa ka ansanm tou, e n ap monte desann, n anvi di n p ap di, epi tout moun kanpe yon kote, youn ap gad lòt. Nan sans sa, mwen menm kòm Ayisyen, m toujou di sa, m pa pè moun. M pa pè moun, m pa pè verite. Verite pa konn fè m pè. M di verite a epi m kanpe dèyè l. M kwè jodi an, atis yo se premye viktim. Viktim, viktim paske jodi an, peyi a pa menm gen plas pou atis menm. Dayè nan nòt la, mesye yo pa menm pale de yo menm dwa yo leze, ki pa kon bon sal spektak. Pi gwo sal spektak ki gen an Ayiti, se nan palman an li ye. E la pi gwo sèn teyat yo jwe, se la pi gwo konsè yo fèt. Ou konprann? M panse mwen menm m te vle pale, m pale. Paske si m pa t vomi sa t sou kè m nan, li t ap toufe m.